Joseph. Gen kèk jou n pa t tande yo pale, byen militè demobilize yo, sanble y ap veye pou mesye Jovenel Moïse pa ta gen pwoblèm. Si n byen konprann, militè demobilize yo ki regwoupe yo atravè yon nouvo estrikti yo rele, n ap site, Fòs Rezèv dè Fòs Zame Dayiti, e FORFAD, denonse kèk ansyen militè parèy yo, yo di ki ta ap pran lajan nan men yon seri de jèn, fi tankou gason, sou pretèks ke yo pral enskri yo nan inite espesyalize polis lan tankou BOID oubyen nan nouvo fòs lame Dayiti. Alatèt fòs rezèv dè fòs zame Dayiti an, David Dormé, denonse yon sèten Noël Joseph ak yon sèten Belizaire pa konn tout non l, li di ki ta nan tèt inisyativ sa, selon li menm, ki genyen kòm objektif simaye latwoublay nan peyi a, epi pou yo kapab lage responsablite a sou do kandida alaprezidans Tèt Kale a, Jovenel Moïse. Nou sonje tou, Rosemond Jean te gen yon gwo wòl nan kesyon militè demobilize sa yo e ke se yon gwo manm Tèt Kale. Donk n ap koute responsab Fòs Rezèv dè Fòs Zame Dayiti, FORFAD lan, David Dormé, ki te pale konsa nan mikwo Emmanuel Tolem Brina. Se yon denonsyasyon n ape fè, kote ke gon yon seri endividi nan non nou ki pran plezi pou yo ransone moun, fè enskripsyon lame, epi fè enskripsyon bòy. Yo fè kwè ke yo pral ranfòse bòy, se avèk yo, epi y ap pran lajan nan men moun. E tandiske nou konnen se nou se sèl baz ki egziste pou le moman, pa gen lòt ankò. E nou pa swete ta gen lòt ankò. E kèlkeswa moun ki ta monte baz la, depi sèvis entèlijans pa nou revele ke gon baz yon kote, nou menm nou pral kraze l. Nou pa bezwen lapolis. Kèlkeswa kote l ye a, nou menm nou kapab antre kèlkeswa kote l ye a. N ap antre, nou pral kraze l, paske pa gen dwa gen dezòd nan bagay militè la. Se vre, te gen plizyè konpayi, poko gen yon jeneral pou ki regle afè lame an, pou yo vini avèk yon eta majò. Jodi a nou pa ka tolere aprè eleksyon fin fèt la, piske yo wè se Jovenel ki an bòn pozisyon pou li prezidan, ebyen tout nèg ap vole e nou ba yo, ba tout nèg pinga. Kèlkeswa nèg la, nou jwenn li an militè, n ap arete l. Paske mwen menm lè m ap mete m an militè, non sèlman m deklare laprès ke m ap an militè, epi m mete tout mwen an militè, m pran devan. M pa tolere okenn nèg la vin fè okenn dezòd. E m tande gen anpil vakabon la k ap ranje kò yo pou y al pran Lamanten sou non nou. Ebyen nou m ap di yo ke lapolis p ap menm gentan vin degèpi nou. Mwen menm depi m gentan konn sa, m ap pran yon kòmanndo, mwen menm m al degèpi nèg sa yo, epi arete yo, epi bay lapolis. Paske nou pap tolere nèg vin fè anyen sou do nou, vin fè dezòd, epi pou se nou k pou pote chay la aprè eleksyon an. E nou konnen gen anpil nèg tou ki kondisyone, ki pase nan moul, se sèl fason pou y al fè dezòd pou yo destabilize Jovenel. E tout moun konnen Jovenel se emanasyon nou, e Martelly se emanasyon nou, e Martelly vin akouche Jovenel, e nou menm nou pa ta gen lòt moun nou ka ye. E kèlkeswa moun nan kapab di nou sa, depi yo wè militè yo konnen militè, Se pou, se a Jovenel yo ye. E nou travay anpil, avèk travay sa a nou fè a, nou pa ta swete yon nèg vin sabote l. Vwala, se nouvo defansè Jovenel Moïse yo, ki se militè demobilize, David Dormé, ki te pale konsa nan mikwo Emmanuel Tolem Brina. Wi, ou toujou sou Radyo Kiskeya, w ap swiv jounal 4 è a, n ap prezante w depi estidyo Bertrand Pierre-Louis. M ap salye tout entènot yo ki ap resevwa n sou www.radiokiskeya.com, kèlkelanswa kote yo ye. E tout sa yo tou ki ap resevwa n sou platfòm entelijan yo tankou Apple. Premye kout pye nan aktyalite entènasyonal ap mennen n nan peyi Pakistan kote gen yon avyon komèsyal pakistanè ki kraze jodi a pou de rezon yo poko konnen nan nò peyi a nan yon zòn ki gen anpil mòn. Te gen 48 moun abò l, pasaje ak manm ekipaj, pa gen ankenn ladan yo ki sove, selon responsab avyasyon sivil nan peyi Pakistan ki chita sou kontinan azyatik la. Avyon se vòl PK 661 konpayi nasyonal Pakistanè International Airlines, PIA, li tonbe nan yon zòn ki pa abite, kote pa gen kay nan pwovens yo rele Khyber e nan Pakhtunkhwa e nan nòdwès peyi an. E rès moso avyon an, e selon temwen yo, di ke toujou gen dife ladan l, e akoz dife ki soti nan motè avyon nan rezèvwa gaz lan. Pa gen ankenn moun ki sove, se sa yon pòtpawòl otorite avyasyon sivil lan te konfime nan non konpayi PIA. E gen 40 kadav yo deja rekipere kote aksidan an fèt la e transfere yo nan lopital ki pi pre nan vil Abbottabad la, e daprè sa lame fè konnen nan kominike. Li gentan demen nan peyi Pakistan. Operasyon t ap pouswiv nan fason ke avyon an kraze, kote tout moso yo gaye, e li klè ke pa gen ankenn moun ki sove, e daprè sa yon eli lokal te deja deklare bay AFP. Gen anviwon 500 militè, ladan yo gen medsen e medsen lejis, gen pwofesyonèl sante an jeneral ki t ap patisipe nan operasyon sa pou yo ka idantifye moun yo, daprè sa otorite pakistanèz yo fè konnen. Yo di ke tan an te fè fredi, men tan an te sèk nan moman ke avyon an t ap kite kote l t ap soti a nan Chitral, andedan peyi a, pou te ale nan kapital la, Islamabad. Donk, te gen nwaj yo te anonse nan Chitral la, nan vil kote l t ap soti a, men yo pa kwè se sa ki lakòz aksidan. E aksidan sa a, se youn nan dènye gwo aksidan nan avyasyon nan peyi Pakistan. Dènye gwo a, se te nan ane 2010, yon avyon Airbus 321, konpayi prive Airblue, ki t ap soti Karachi, ki ta prale Islamabad, e te kraze nan yon zòn mòn tou, nan anvan ke l te ateri nan kapital la, kote te gen 152 moun ki te abò ki te pèdi lavi yo. Epi youn nan lòt aksidan avyon ki te konsène toujou peyi Pakistan ke anpil moun sonje, toujou menm konpayi sa, PIA, e li te fèt nan ane 1992, lè yon A 300, avyon konpayi an te al desann san ke pa t gen planifikasyon, li desann anvan lè, e nan ayewopò kapital peyi Nepal la, Katmandou, e avyon an te kraze sou yon mòn avèk 167 moun abò. Aksidan avyon sa a rive apre lòt aksidan avyon ki sot fèt ann Amerik di Sid, pi presizeman nan peyi Kolonbi, kote gen yon ekip foutbòl ki soti nan peyi Brezil ak tout teknisyen, jounalis, tout moun ki te akonpanye l e ki pèdi lavi yo, plis ke 70 moun pèdi lavi yo nan moman ke avyon an te sipoze al ateri nan Medellin kote ke l ta pral jwe. E fòk nou di w nouvèl ki soti nan peyi Bolivi fè konnen yo arete moun ki responsab konpayi ayeryèn sa a. Sanble ke se ta yon pwoblèm gaz ke avyon pa ta genyen ki lakoz li kraze avyon Kolonbi, Bolivi ki ta prale Kolonbi an, ki te genyen Brezilyen yo, ekip foutbòl la abò l. E paske l te gen yon eskal pou l te fè, pou l te ravitaye l, li pa t fè eskal sa a. N ap vini lakay pa nou. Dabò gen kominike sa k soti nan ministè edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl ki denonse epi l kondane atak ki ap fèt kont lekòl yo nan depatman Sid. Li fè konnen l gen tèt chaje ministè a parapò ak enfòmasyon ki vin jwenn direksyon depatmantal edikasyon konsènan de preferans nouvèl ke direksyon depatmantal edikasyon Sid lan e voye bay ministè a pou fè pale de atak, fè l konnen de atak ki ap fèt kont lekòl nan depatman, patikilyèman lekòl nasyonal kongreganis Sen Jozèf nan Tòbèk, Justin Lherisson ak Bwawon Tonnerre, yo mete dife ladan yo. E minis nan ministè edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl denonse e kondane zak kriminèl sa a yo, li di ki mete an danje jefò ki ap fèt pou pèmèt timoun yo nan zòn sa yo ki te devaste anba Matthew retounen lekòl. E daprè sa ministè a rapousuiv pou l di, li deja pase otorite gen konpetans pou sa lòd e pou yo louvri yon ankèt rapid san pèdi tan pou yo kapab fè limyè sou seri dife sa yo nan lekòl sa yo e pran sanksyon kont moun ki enplike ladan yo. Ministè a envite popilasyon pou l trè veyatif e pwoteje tout kay lekòl ki se byen ki la pou kominote a, yo mete l a dispozisyon timoun yo pou yo kapab prepare demen yo. Ministè a ensiste e raple ke lekòl yo, yo dwe benefisye de pwoteksyon kèlkelanswa sitiyasyon an e tout sitwayen sipoze pwoteje yo pou pèmèt ke timoun yo kapab genyen edikasyon, gen aksè a dwa sa a, daprè sa ministè a presize. Epi gen direksyon sikilasyon ak polis woutyè ki raple yon lòt fwa ankò, raple piblik la an jeneral e moun ki nan kesyon transpò an patikilye, yo fòmèlman entèdi machin ki ap pote anpil machandiz, gwo machin, e 20 jiska 45 pye, pou yo livre machandiz soti 15 desanm 2016 la pou rive premye janvye 2017 pandan lajounen nan zòn sa yo, tankou Petyonvil, Juvena, Laboul, Wout Frè. Yo pa gen dwa pou yo livre machandiz nan zòn sa yo pandan peryòd sa, 15 desanm rive premye janvye lajounen. Machandiz y ap gen pou yo livre yo, y ap fè yo apati de 8 è nan aswè pou rive 6 è nan maten. N ap repete ki zòn, Petyonvil, Juvena, Laboul, Wout Frè. E mezi sa ap antre an aplikasyon soti 15 desanm pou rive premye janvye 2017. Direksyon sikilasyon ak polis woutyè a di l konte sou bon konprann ak kolaborasyon e tout moun pou pèmèt ke mezi sa kapab antre an aplikasyon e li pran apati de atik 265 alineya 5 nan dekrè 26 me 2006 sou kesyon kijan pou sikilasyon fèt nan peyi Dayiti. Toujou sèvis sikilasyon an parèt lòt nòt, direksyon sikilasyon ak polis woutyè voye fè piblik la an jeneral e mèt machin yo an patikilye konnen yo bay yon delè 72 èdtan e pou debarase lari yo e anba tout e sa ki ankonbre lari, wout ki anpeche moun sikile tankou pa egzanp machin ki lage e ki bandone, vye rès machin, kakas, e tout moun ki ap fè ti kay sou twotwa, nan mitan lari, tout lòt materyèl ekipman ke yo jwenn. E depi yo pa respekte mezi sa a, ebyen, daprè sa sèvis sikilasyon fè konnen, y ap remòke tout sa yo jwenn ki anpeche sikilasyon, e se sou responsabilite moun e ki mèt sa yo jwenn nan lari a, vye machin, machin bandone, kakas, e nenpòt lòt e dezagreman ki lage, e tout depans ki ap fèt yo e sou kont pwopriyetè a. E selon atik 10, 15 ak 93 nan dekrè 26 me 2006 nan konsènan kijan sikilasyon machin fèt nan peyi Dayiti, daprè sa direksyon sikilasyon ki di l konte sou bon konprann ak kolaborasyon tout moun, pèmèt ke mezi sa yo anonse nan nòt lan kapab rive aplike. Epi dènye nòt, direksyon sikilasyon ak polis woutyè a raple piblik la an jeneral e mèt machin yo an patikilye, afè de demonte machin e retire motè yo, sa pa gen dwa fèt san, yo pa gen dwa retire yon motè machin san ke mekanisyen k ap fè l la pa gen otorizasyon sèvis sikilasyon ak OAVCT, selon atik 28 dekrè 26 me 2006 lan sou kesyon sikilasyon. N ap reprann kominike sa a, yo pa gen dwa pou yo ap demonte motè yon machin san ke moun ki ap fè l la, mekanisyen an, pa genyen yon lese pase sèvis sikilasyon ak OAVCT ba li selon atik 28 dekrè 26 me 2006 lan sou kesyon sikilasyon nan peyi a. Tout moun ki pa respekte mezi sa a, ki pase l anba pye, atik nou sot site la, toujou selon sèvis sikilasyon, ebyen moun sa a l ap gen pou l peye yon amann selon atik 279 lan, epi se pa paske l ap peye amann lan ki fè ke yo p ap pousuiv li devan tribinal e l ap genyen e dot mezi penal ke yo ka pran kont li. Ebyen nòt sa yo se Jean Michelet Choute ki komisè divizyonè, direktè sèvis sikilasyon ak polis woutyè e mezi ke Johanny Canéus ki enspektè jeneral direktè santral polis administrativ lan apwouve ki siyen. E bon, Radyo Kiskeya sètènman pral gade èske mezi sa yo ap antre an aplikasyon, n ap gen pou n teste sa sou teren an. Men ann retounen nan peyi Kiba, nan peyi Kiba kote nou te anonse w te genyen yon delegasyon ekip radyo Tele Kiskeya ki te ale nan antèman lidè Maximo a, Fidel Castro. E antèman nou konnen ki sot fèt dimanch pase nan Santiago de Cuba. Men, malerezman, nan dènye moman, yon kontraryete te anpeche Marvel, direktè jeneral nou, ale. Men nou te gen ekip nou ki te deplase kanmenm, ki te gen ladan l jounalis Robenson Henry, kameramann Mackenson Paul, e te genyen tou konpanyera nou, Veronica De Michel, ki se yon kibèn ki anime emisyon sou Radyo Kiskeya chak dimanch, Cita Latina, sa vle di randevou avèk Lamerik Latin nan, e ki te ale tou nan okazyon fineray sa. Donk delegasyon li retounen, e kote Robenson Henry ap prezante nou repòtaj li, plizyè milyon kiben ak sitwayen plizyè peyi nan lemond, pami yo Ayiti, te rann Fidel Castro yon dènye omaj dimanch pase a nan Santiago de Cuba. Kote se la rès kò lidè Maximo a, ki te vin tounen sann, antere an prezans fanmi l. Se te yon seremoni prive ak kèk manm nan gouvènman, e pa t anpil, anviwon 30 moun ki te asiste pati sa nan seremoni an, kote laprès pa t kapab antre e nan simityè sa, Ifehina. E lidè platfòm Pitit Desalin nan, e kandida a la prezidans Jean Charles Moïse, òm dafè, ansyen kandida a la prezidans Eric Jean Baptiste, militan politik René Civil, te pami lòt moun nou pa t site, piske nou konnen te gen yon gwo delegasyon, te gen yon delegasyon palmantè, te gen delegasyon prezidan Privert ak madanm ni, ansyen prezidan René Préval, ansyen prezidan Michel Martelly ak madanm ni, ansyen premye minis Evans Paul Cappé, plizyè, plizyè pèsonalite te deplase, epi anpil, anpil bousye ak bousyè ki te benefisye bous gouvènman kiben an te prezan nan okazyon seremoni sa. Pwobableman gen de non moun m pa site paske m pa gen yon lis devan m la. Yon repòtaj Robenson Henry. Byen bonè nan maten, yon latriye Kiben kanpe sou 2 ran nan avni Libète a pou salye pou yon dènye fwa rès Fidel Castro ki te fè yon dènye virewon nan vil la nan yon kòtèj byen senp anvan yo te mennen l nan simetyè. Moun yo ki pa t ka asiste seremoni an akoz otorite kibèn yo pa t bay pèmisyon pou sa, te kanpe byen lwen pou rann lidè Maximo a omaj. Drapo kiben an ak foto papa revolisyon an nan men yo, anpil Kiben t ap lanse yon seri slogan pou voye Fidel Castro monte. Salvador Reinaldo ak Juan Tornado Martinez ap di kisa Fidel Castro kite pou yo. Li kite autodetèminasyon, otonòm, endepandan, libète. Li aprann nou ke fason pi efikas se rezistans. Lè nou wè e nou tande Fidel Castro atravè televizyon. Ese es el Cristo actual de los pobres. Sa se Jezi aktyèl de pòv yo. De ti elèv lekòl, Lianet Caldelon ak Alejandro Garcia, konsidere Fidel Castro kòm yon kokennchenn senbòl pou mond lan. Onelia Lao, yon enfimyè, kwè revolisyon ap toujou kanpe king nan peyi Kiba, malgre lanmò lidè Maximo a. Li konsidere l kòm yon jeni. Se papa lemonn entye. Salud gratuita. Sante gratis. Educación gratuita. Edikasyon gratis. Todo, todo. Tout, tout, tout bagay nèt. Él luchó, él puso su vida en riesgo pa nosotros. Li mete vi l nan danje pou pèp kiben. Súper consolidada. Revolisyon sa trè solid. Revolucionarios están vigentes y estarán. Prensip revolisyon sa yo ap toujou prezan. Mientras haya un cubano en pie, Pandan gen yon Kiben debou, revolisyon ap toujou kanpe la. Lidè Platfòm Pitit Desalin nan, Jean Charles Moïse, pwofesè Edgar Gousse ak Monica Célestin, yon jèn ayisyèn k ap etidye medsin nan peyi Kiba, ap eksplike sans prezans yo nan antèman papa revolisyon an. M kwè li bon pou n kapab bay yon dènye omaj, e sa se yon fòm de solidarite non sèlman a fanmi misye, men a pèp kiben an, men sitou moun ki kwè nan chanjman, moun k ap defann diyite avèk entegrite, avèk souverènte chak peyi. Se kòmsi w ta mande mwen, papa m mouri, manman m mouri, sa m ap fè la a? Fidel se yon modèl pou mwen. Se tout pwoblèm m konnen, pèsekisyon m te konnen politik a jenès mwen, 14, 15, 16, 17 an, arestasyon a 17 an. Se paske non Fidel te sou bouch mwen. Alò ke mwen kontinye kwè nan ideyal sa, paske. Anplis de anbargo a, se kòmsi se yon moun ou mete anndan yon kay, ou di l ou pa ka gen kontak avèk moun deyò. Anndan kay la, li fè manje. Li konstwi yon mond anndan ti kay yo te mete l lan. Òm dafè epi ansyen kandida a la prezidans Eric Jean Baptiste ki gen anpil respè pou Fidel Castro, kwè dirijan ayisyen yo dwe swiv modèl kiben an pou mete peyi a sou ray devlopman. Ansanm yo met men e yo kenbe desten peyi yo nan ponyèt yo e y ap mennen peyi yo. Nou kwè ke se yon leson ke li ye pou moun ki di ke yo se demokrat. Demokrasi pou nou menm isit an Ayiti ta sanble ke se inikman dwa a la pawòl. Demokrasi a tou se dwa pou lojman, se dwa pou sante, se dwa pou edikasyon, se dwa pou ke pou lakilti kapab blayi. E se tout sa yo nou jwenn. Malgre anpil moun kritike l pou yon seri vyolasyon dwa moun ki fèt sou rejim li an, Fidel Castro, ki mouri ak 90 lane 25 novanm pase a, toujou gen respè ak admirasyon majorite pèp kiben an. ¡Viva la revolución! ¡Viva! ¡Viva nuestro comandante! ¡Viva! ¡Viva Raúl! ¡Viva! ¡Viva el Partido Comunista de Cuba! ¡Viva! Robenson Henry, Santiago de Cuba, Radio Kiskeya. ¡Nuestro comandante! ¡Viva! ¡Viva Raúl! A, se te anvwaye espesyal nou, Robenson Henry. Minis jistis nan, Camille Junior Edouard, ak direktè jeneral polis nasyonal la, Michel-Ange Gédéon, te reponn envitasyon Komisyon Jistis, Sekirite ak Defans Nasyonal nan Sena a, e jodi a sou klima ensekirite a k ap blayi chak jou pi plis, epi yo pale tou de manifestasyon ki ap fèt nan lari depi apre rezilta preliminè eleksyon yo fin pibliye. Minis Jistis ak Sekirite Piblik lan deklare ministè l ap dirije a deklare zewo tolerans nan sa ki konsène dezòd, latwoublay nan peyi a pandan dènye jou sa yo. Camille Junior Edouard mande komisè gouvènman 18 jiridiksyon peyi a mete an aplikasyon memorandòm ministè a te voye ba yo pou mete aksyon piblik an mouvman kont tout moun ki ap komèt move zak nan sosyete a. N ap tande minis jistis ak sekirite piblik lan, Mèt Camille Junior Edouard nan mikwo Vilner Joseph. De la justice pou kenbe yon klima de sérénité et de tranquillité publique. Evidaman, yo okouran de ansanm de mezi ke nou te pran, tan o nivo di ministè de la justice et de la sécurité publique e o nivo de la PNH osi, enstriksyon ki te bay, ankèt ki an kou. Nou vle lanse yon apèl solanèl a lansanm dè parketye, komisè gouvènman pou nou di yo ke enstriksyon ke nou te ba yo, li mentni e ke tolerans zewo pou tout moun ki vle fè mal a sosyete a e ke yo dwe, konfòmeman a kòd denstriksyon kriminèl la, yo dwe chèche endis, chèche krim yo, pran bandi sa yo, mete yo a la dispozisyon de la jistis. E enstriksyon sa a li valab pou lapolis ki genyen pou misyon pou garanti sekirite vi ak byen moun e pèmèt ke tout moun kapab santi ke yo alèz pou yo vake aktivite yo. Nou vle raple ke le droit de manifester se yon dwa konstitisyonèl e se manman lwa peyi a ki bay tout moun dwa pou eksprime yo. Men l dwe fèt san vyolans. Nou pa dakò avèk kas, nou pa dakò avèk vit machin k ap kraze, vit magazen. Fòk nou respekte byen lòt moun. E se sa k fè ke lapolis gen misyon pou li anpeche zak sa yo fèt. E lòske gen yon moun ki ouvèteman kraze vit machin moun, ki met dife nan byen moun, enben lapolis li pa gen ni de ni twa pou l fè, se pran moun sa mete l a la dispozisyon de la jistis. Nou vle raple tou ke gen nesesite pou nou kenbe kalm e serenite, paske jisteman nou nan yon peryòd patikilyè ki mande ke tout moun dwe kenbe kalm yo. Nou vle lanse yon apèl a pati politik yo, kote ke lwa sou pati politik di ki konpòteman yo dwe genyen, ebyen pou yo fè efò pou yo respekte e sa lalwa prevwa. E an dènye pwen, nou swete ke lapolis gen plis mwayen dan lè pwochen mwa pou yo kapab fè plis ke sa yo fè deja. M kwè nou tout nou salye travay ke ministè a, lapolis e tout e sektè nan vi nasyonal la te angaje pou pèmèt ke nou kapab òganize eleksyon nan peyi sa a. An nou kenbe menm eta despri sa a pou pèmèt ke nou kapab kenbe stabilite nan peyi sa a. Tolerans zewo a li valab envers et contre tous. Nou pa dakò avèk vyolans, kèlkeswa moun ki pwone vyolans lan. E nou redi an menm tan ke lapolis li dwe kontinye fè travay li an tout serenite, an tout enpasyalite, an tout netralite. Nou di tou ke pèsòn moun pa gen dwa anba anba ap sape otorite polis lan pou bay dè menas ou bay dè zòd, e la nou klè sou li ke lapolis li dwe fonksyone e li dwe kontinye fonksyone jan l fè l la selon lalwa. Vwala minis jistis ak sekirite piblik lan, mèt Camille Junior Edouard, ki t ap pale konsa ak laprès apre l te fin reponn kesyon Komisyon jistis, sekirite ak defans ki gen nan tèt li senatè Jean Renel Senatus. Men pou kounye la nou pral tande direktè jeneral polis nasyonal la Michel-Ange Gédéon ki fè konnen lapolis lan mobilize pou kwape tout moun ki ap simaye latwoublay nan peyi a pandan dènye jou sa yo. E kòmandan an chèf polis lan raple tout moun k ap manifeste nan lari yo gen kòm obligasyon pou yo respekte byen ak lavi tout moun. E selon direktè jeneral polis lan, tout moun gen dwa pou yo manifeste, men fòk se yo respekte lalwa. Direktè jeneral polis lan fè konnen lapolis fè divès arestasyon nan okazyon manifestasyon sa yo e ki ap fèt depi yo bare ak moun ki ap fè dezòd, daprè sa l di. N ap tande direktè jeneral polis lan, Michel-Ange Gédéon, toujou nan mikwo Wilner Joseph. Adrese yon kokennchenn felisitasyon a tout polisye m yo ki te fè yon travay egzanplè jounen ki te 20 novanm pase a. Ilèvrè ke nou tande anpil moun ap voye flè pou polis lan, men nou menm kòm kòmandan an chèf nou te vle pwofite jisteman de moman sa a pou nou raple nèg yo ke nou te trè trè satisfè de konpòteman yo pandan jounen sa a e nou antann a se ke menm konpòtman ke nou te genyen pandan 20 sa a, 20 novanm nan, se li nou genyen aprè eleksyon sa yo. Ilèvrè ke d'un kote kòm de lòt gen moun ki ta swete gen manifestasyon, gen moun ki pa ta renmen gen manifestasyon. E lapolis jisteman se veut d'être neutre. Se sa nou te prekonize, se sa nou te di isi a deja pou nou te rasire tout moun ki te genyen preyokipasyon avan menm lèzeleksyon, e nou antann mentni menm pozisyon sa a jounen jodi a. Wi, jan minis lan sot di l lan e jan prezidan komisyon an di l, moun yo gen dwa manifeste. E nou menm lapolis nou vle fè de konstitisyon an osi byen ke lè lwa de la repiblik kòm bousòl nou. Tout moun ki rantre nan yon dinamik de dezòd e de derapaj n ap pran dispozisyon ki senpoz. E nou mande moun ki vle fè manifestasyon yo pou yo fè l selon lalwa, selon lè nòm. Fòk yo notifye nou, fò yo chita avè nou, fò nou diskite de kesyon sekirite, paske nou tout nou dakò ke moun ki pa nan manifestasyon an, li gen dwa tou a sekirite, sekirite vi l e sekirite byen l. Nan mouvman ki te fèt il y a 3 jours de cela à hauteur de Delma 48, te genyen de kas, genyen pa mwen de 4 moun ki te entèpele, ki te kondwi nan komisarya de Delma. Gen de entèpelasyon tou ki te fèt jisteman nan Kafou Tifou swit a de mouvman de derapaj e moun sa yo te kondwi yo nan komisarya de Pòtoprens. Men mentnan, lapolis n'arrête pas pour elle-même, la police arrête pour la justice. Donk se a la justice de faire le suivi de ces dossiers. Donk gen 4 moun ki te arete nan nivo Dèlma e gen 4 lòt ki arete nan nivo Pòtoprens. Vwala se direktè jeneral polis nasyonal la ki t ap pale konsa toujou nan mikwo Vilner Joseph Michel-Ange Gédéon. Prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nasyonal nan Sena, senatè Lwès Jean Renel Senatus, fè konnen komisyon an satisfè konsènan divès angajman minis jistis la, direktè jeneral polis lan pran pou yo kwape zak ensekirite epi arete tout moun ki ap fè dezòd nan lari a. Senatè Lwès lan di komisyon l ap dirije a fè otorite yo divès rekòmandasyon pou pèmèt popilasyon pase yon fèt fen dane n ap site nan lapè ak trankilite. Senatè Zokiki mande minis jistis lan pase enstriksyon fòmèl bay komisè gouvènman yo pou yo trake tout moun ki ap lanse apèl pou moun fè vyolans nan peyi a. Senatè a deklare komisyon an ap swiv avèk anpil enterè kouman otorite yo pral mete divès angajman ke yo pran devan komisyon an an aplikasyon pou pèmèt popilasyon an mennen aktivite l san kè sote. N ap tande prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nasyonal la, senatè Lwès Jean Renel Senatus nan mikwo Vilner Joseph. Nou estime nan moman sa a peyi a ap fè fas avèk dè aktivite ki yo menm an pou pre de deklarasyon vyolant. Nou antann nou tou, antan k otorite, minis lajistis la nan sa k konsène l e direktè lapolis la nan sa k konsène l, pou yo mate tout deklarasyon vyolant k ap fèt anndan peyi a. Paske Ayiti jodi a bezwen lapè pou l avanse, e lapè a kiyès k ap bay li? Se nou menm sitwayen ki pou bay tèt nou lapè e otorite lajistis yo pou refikse pandil yo, pou refikse baliz yo lòske ta gen debòdeman ki ta vle fèt. Donk, otou nan pandan seyans de travay la, nou te adrese kesyon vòlò tè a k ap bay panik ankò anndan peyi a. Nou adrese kesyon deklarasyon k ap fèt atò e akri kontre sosyete a k ap di y ap met dife si tèl konpòteman pa ta ale nan fason pa yo. Nou pale de kesyon manifestasyon yo ki dwe sekirize, men manifestasyon yo tou ki pa dwe kite limit lalwa nan kase byen, nan kraze byen, ou nan boule byen, ou dimwens vòlè sa moun genyen anndan sosyete a. Paske kote dwa youn fini, se la dwa lòt la li kòmanse. Nou te pale avèk otorite yo sou sa n rele sekirite mache piblik yo, ke nou wè sè dènye jou k ap frape, apre mache Petyonvil, mache Bizoton frape. Nou konn sa sa vle di lè machandiz machann yo ap pati nan dife, an fime, sa sa vle di? Ebyen, lapolis la, li pran angajman l pou l kontinye fè travay li jan l kòmanse fè l dayè, pou l sekirize vi ak byen anndan sosyete a. Men nou yon dènye pwen ke n pa gen tan abòde, ke n pral abòde avèk responsab yo nan pwochèn seyans de travay la, se kesyon pwostitisyon jivenil lan ki vle tounen nan plizyè kwen anndan Pòtoprens. Nou konnen dcpj ap travay, komisè di gouvèneman yo gen enstriksyon, selon sa minis lan di, pou l mate sa. Men nou vle di, adaj la di deja, timoun jodi, granmoun demen. Pa konsekan, biznismann yo, k ap fè biznis, k ap resevwa timoun, timoun ki minè, ki pral nan bwat yo, fòk yo konnen a nenpòt kèl moman, lapolis ka parèt, lajistis ka parèt, y ap sezi timoun yo pou y al avè yo kote yo dwe ale pou paran yo vin chèche yo, men responsab k ap ouvri biznis ak timoun yo, k ap fini ak timoun yo, k ap eksplwate, k ap fè deboch kay timoun yo, fò yo konnen lalwa di non e pa konsekan y ap mache sou yo. Nou mande avèk direktè polis lan pou disi demen si Dye ve jan l pwomèt li, pou nou wè prezans polisyè la nan lari a lajounen kòm nan nwit pou sekirize dyaspora e ayisyen k ap viv nan peyi a kont aso bandi yo. Nou mande a di avèk minis jistis lan pou l ta ba nou yon rapò de diferant aksyon piblik ki angaje kont moun ki t ap fè menas ou ki kontinye ap fè menas, moun k ap twouble lapè piblik anndan peyi a, se don minis lan li pwomèt nou. Nou pwojte nou pou n gen yon seyans de travay ankò pou n sekirize polisye nou yo. Wi, se te prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nasyonal la, e senatè Jean Renel Senatus nan mikwo Vilner. Yo, anpil Kiben t ap lanse yon seri slogan pou voye Fidel Castro monte. Salvador Reinaldo ak Juan Tornado Martinez ap di kisa Fidel Castro kite pou yo. Li kite autodeterminasyon, awtonòm, endepandan, libète. Li aprann nou ke fason pi efikas se rezistans. Fidel por la televisión. Lè nou tande Fidel Castro atravè televizyon. Ese es el Cristo actual de los pobres. Sa se Jezi aktyèl de pòv yo. De ti elèv lekòl, Yanet Caldelon ak Alejandro Garcia, konsidere Fidel Castro kòm yon kokennchenn senbòl pou mond lan. Onelia Lao, yon enfimyè, kwè revolisyon ap toujou kanpe king nan peyi Kiba, malgre lanmò lidè Maximo a. El gran. Konsidere l kòm yon jeni. Se papa lemonn entye. Salud gratuita. Sante gratis. Educación gratuita. Edikasyon gratis. Todo, todo. Tout, tout, tout bagay nèt. Él luchó, él puso su vida en riesgo pa nosotros. Li mete vi l nan danje pou pèp kiben. súper consolidada. Revolisyon sa trè solid. Revolucionario están vigentes y estarán. Prensip revolisyon sa yo ap toujou prezan. Mientras haya un cubano en pie, Pandan gen yon Kiben debou, revolisyon ap toujou kanpe la. Lidè Platfòm Pitit Desalin nan, Jean Charles Moïse, pwofesè Edgar Gousse ak Monica Célestin, yon jèn ayisyèn k ap etidye medsin nan peyi Kiba, ap eksplike sans prezans yo nan antèman papa revolisyon an. M kwè li bon pou n kapab bay yon dènye omaj, e sa se yon fòm de solidarite, non sèlman a fanmi misye, men avèk Kiben an, men sitou moun ki kwè nan chanjman, moun k ap defann diyite avèk entegrite, avèk souverènte chak peyi. Se kòmsi w ta mande mwen, papa m mouri, manman m mouri, sa m ap fè la a? Fidel se yon modèl pou mwen. Se tout pwoblèm moun konnen, pèsekisyon nou te konnen, politik a jenès mwen, 14, 15, 16, 17 an, arestasyon a 17 an. Se paske non Fidel te sou bouch mwen. Alò ke mwen kontinye kwè nan ideyal sa, paske. Anplis de anbargo a, se kòmsi se yon moun ou mete anndan yon kay, ou di l ou pa ka gen kontak avèk moun deyò. Anndan kay la, li fè manje. Li konstwi yon mond anndan ti kay yo te mete l lan. Òm dafè epi ansyen kandida a la prezidans Eric Jean Baptiste, ki gen anpil respè pou Fidel Castro, kwè dirijan ayisyen yo dwe swiv modèl kiben an pou mete peyi a sou ray devlopman. Ansanm yo met men e yo kenbe desten peyi yo nan ponyèt yo e y ap mennen peyi yo. Nou kwè ke se yon leson ke li ye pou moun ki di ke yo se demokrat. Demokrasi pou nou menm isit an Ayiti ta sanble ke se inikman dwa a la pawòl. Demokrasi a tou se dwa pou lojman, se dwa pou sante, se dwa pou edikasyon, se dwa pou ke pou lakilti kapab blayi. E se tout sa yo nou jwenn. Malgre anpil moun kritike l pou yon seri vyolasyon dwa moun ki fèt sou rejim li an, Fidel Castro, ki mouri ak 90 lane 25 novanm pase a, toujou gen respè ak admirasyon majorite pèp kiben an. Viva la revolución! Viva! Viva nuestro comandante! Viva! Viva Raúl! Viva! Viva el Partido Comunista de Cuba! Viva! Robenson Henry, Santiago de Cuba, Radio Kiskeya. Nuestro comandante! Viva! Viva Raúl! A, se te anvwaye espesyal nou, Robenson Henry. Minis jistis nan, Camille Junior Edouard, ak direktè jeneral polis nasyonal la, Michel-Ange Gédéon, te reponn envitasyon Komisyon Jistis, Sekirite ak Defans Nasyonal nan Sena a, e jodi a sou klima ensekirite a k ap blayi chak jou pi plis, epi yo pale tou de manifestasyon ki ap fèt nan lari depi apre rezilta preliminè eleksyon yo fin pibliye. Minis Jistis ak Sekirite Piblik lan deklare ministè l ap dirije a deklare zewo tolerans nan sa ki konsène dezòd, latwoublay nan peyi a. Joseph. Gen kèk jou n pa t tande yo pale, byen militè demobilize yo sanble y ap veye pou mesye Jovenel Moïse pa ta gen pwoblèm. Si n byen konprann, militè demobilize yo ki regwoupe yo atravè yon nouvo estrikti yo rele, n ap site, Fòs Rezèv dè Fòs Zame Dayiti, e FORFAD, denonse kèk ansyen militè parèy yo, yo di ki ta ap pran lajan nan men yon seri de jèn, fi tankou gason, sou pretèks ke yo pral enskri yo nan inite espesyalize polis lan tankou BOID oubyen nan nouvo fòs lame Dayiti. Alatèt fòs rezèv dè fòs zame Dayiti an, David Dormé, denonse yon sèten Noël Joseph ak yon sèten Belizaire pa konn tout non l, li di ki ta nan tèt inisyativ sa, selon li menm, ki genyen kòm objektif simaye latwoublay nan peyi a, epi pou yo kapab lage responsablite a sou do kandida alaprezidans Tèt Kale a, Jovenel Moïse. Nou sonje tou, Rosemond Jean te gen yon gwo wòl nan kesyon militè demobilize sa yo e ke se yon gwo manm Tèt Kale. Donk n ap koute responsab Fòs Rezèv dè Fòs Zame Dayiti, FORFAD lan, David Dormé, ki te pale konsa nan mikwo Emmanuel Tolem Brina. Se yon denonsyasyon n ape fè, kote ke gon yon seri endividi nan non nou ki pran plezi pou yo ransone moun, fè enskripsyon lame, epi fè enskripsyon bòy. Yo fè kwè ke yo pral ranfòse bòy, se avèk yo, epi y ap pran lajan nan men moun. E tandiske nou konnen se nou se sèl baz ki egziste pou le moman, pa gen lòt ankò. E nou pa swete ta gen lòt ankò. E kèlkeswa moun ki ta monte baz la, depi sèvis entèlijans pa nou revele ke kèl gon baz yon kote, nou menm nou pral kraze l. Nou pa bezwen lapolis. Kèlkeswa kote l ye a, nou menm nou kapab antre kèlkeswa kote l ye a. N ap antre, nou pral kraze l. Paske pa gen dwa gen dezòd nan bagay militè la. Se vre, te gen plizyè konpayi, poko gon jeneral pou ki regle afè lame an, pou yo vini avèk yon eta majò. Jodi a nou pa ka tolere aprè eleksyon fin fèt la, piske yo wè se Jovenel ki an bòn pozisyon pou li prezidan, ebyen tout nèg ap vole e nou ba ou, ba tout nèg pinga. Kèlkeswa nèg la, nou jwenn li an militè n ap arete l, paske mwen menm lè m ap mete m an militè, non sèlman m deklare laprès ke m ap an militè, epi m mete tout mwen an militè, m pran devan. M pa tolere okenn nèg la vin fè okenn dezòd. E m tande gen anpil vakabon la k ap ranje kò yo pou y al pran Lamanten sou non nou. Ebyen nou m ap di yo ke lapolis p ap menm gentan vin degèpi nou. Mwen menm depi m gentan konn sa, m ap pran kòmando, mwen menm m al degèpi nèg sa yo, epi arete yo, epi bay lapolis. Paske nou pap tolere nèg vin fè anyen sou do nou, vin fè dezòd, epi pou se nou pou pote chay la aprè eleksyon an. E nou konnen gen anpil nèg tou ki kondisyone, ki pase nan moul, se sèl fason pou y al fè dezòd pou yo destabilize Jovenel. E tout moun konnen Jovenel se emanasyon nou, e Martelly se emanasyon nou, e Martelly vin akouche Jovenel, e nou menm nou pa ta gen lòt moun nou ka ye. E kèlkeswa moun nan kapab di nou sa, depi yo wè militè yo konnen militè, Se pou, se a Jovenel yo ye. E nou travay anpil, avèk travay sa nou fè a, nou pa ta swete yon nèg vin sabote l. Vwala, se nouvo defansè Jovenel Moïse yo, ki se militè demobilize, David Dormé, ki te pale konsa nan mikwo Emmanuel Tolembri. N ap vini lakay pa nou. Dabò, gen kominike sa k soti nan Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl ki denonse epi l kondane atak ki ap fèt kont lekòl yo nan depatman Sid. Li fè konnen l gen tèt chaje ministè a parapò ak enfòmasyon ki vin jwenn direksyon depatmantal edikasyon e konsènan e de preferans nouvèl ke direksyon depatmantal edikasyon Sid lan e voye bay ministè a pou fè pale de atak, fè l konnen de atak ki ap fèt kont lekòl nan depatman an, patikilyèman lekòl nasyonal kongreganis Sen Jozèf nan Tòbèk, Justin Lhérisson ak Bwawon Tonè, yo mete dife ladan yo. E minis nan ministè edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl denonse e kondane zak kriminèl sa a yo, li di ki mete an danje jefò ki ap fèt pou pèmèt timoun yo nan zòn sa yo ki te devaste anba Matthew retounen lekòl. E daprè sa ministè a rapousuiv pou l di, li deja pase otorite gen konpetans pou sa lòd e pou yo louvri yon ankèt rapid san pèdi tan pou yo kapab fè limyè sou seri dife sa yo nan lekòl sa yo e pran sanksyon kont moun ki enplike ladan yo. Ministè a envite popilasyon pou l trè veyatif e pwoteje tout kay lekòl ki se byen ki la pou kominote a, yo mete l a dispozisyon timoun yo pou yo kapab prepare demen yo. Ministè a ensiste e raple ke lekòl yo, yo dwe benefisye de pwoteksyon kèlkelanswa sitiyasyon an e tout sitwayen sipoze pwoteje yo pou pèmèt ke timoun yo kapab genyen edikasyon, gen aksè a dwa sa a, dapre sa ministè a presize. Epi gen direksyon sikilasyon ak polis woutyè ki raple yon lòt fwa ankò, raple piblik la an jeneral e moun ki nan kesyon transpò an patikilye, yo fòmèlman entèdi machin ki ap pote anpil machandiz, gwo machin, e 20 jiska 45 pye, pou yo livre machandiz soti 15 desanm 2016 la pou rive premye janvye 2017 pandan lajounen nan zòn sa yo, tankou Petyonvil, Juvena, Laboul, Wout Frè. Yo pa gen dwa pou yo livre machandiz nan zòn sa yo pandan peryòd sa, 15 desanm rive premye janvye lajounen. Machandiz y ap gen pou yo livre yo, y ap fè yo apati de 8 è nan aswè pou rive 6 è nan maten. N ap repete ki zòn, Petyonvil, Juvena, Laboul, Wout Frè. E mezi sa ap antre an aplikasyon soti 15 desanm pou rive premye janvye 2017. Direksyon sikilasyon ak polis woutyè a di l konte sou bon konprann ak kolaborasyon e tout moun pou pèmèt ke mezi sa kapab antre an aplikasyon, e li pran apati de atik 265 alineya 5 nan dekrè 26 me 2006 sou kesyon kijan pou sikilasyon fèt nan peyi Dayiti. Toujou sèvis sikilasyon an parèt lòt nòt, direksyon sikilasyon ak polis woutyè voye fè piblik la an jeneral e mèt machin yo an patikilye konnen yo bay yon delè 72 è tan e pou debarase lari yo e anba tout e sa ki ankonbre lari, wout ki anpeche moun sikile tankou pa egzanp machin ki lage e ki bandone, vye rès machin, kakas, e tout moun ki ap fè ti kay sou twotwa, nan mitan lari, tout lòt materyèl ekipman ke yo jwenn. E depi yo pa respekte mezi sa a, ebyen, daprè sa sèvis sikilasyon fè konnen, y ap remòke tout sa yo jwenn ki anpeche sikilasyon, e se sou responsabilite moun e ki mèt sa yo jwenn nan lari a, vye machin, machin bandone, kakas, e nenpòt lòt e dezagreman ki lage, e tout depans ki ap fèt yo e sou kont pwopriyetè a. E selon atik 10, 15 ak 93 nan dekrè 26 me 2006 lan konsènan kijan sikilasyon machin fèt nan peyi Dayiti, daprè sa direksyon sikilasyon ki di l konte sou bon konprann ak kolaborasyon tout moun, pèmèt ke mezi sa yo anonse nan nòt lan kapab rive aplike. Epi dènye nòt, direksyon sikilasyon ak polis woutyè a raple piblik la an jeneral e mèt machin yo an patikilye, afè de demonte machin e retire motè yo, sa pa gen dwa fèt san, yo pa gen dwa retire yon motè machin san ke mekanisyen k ap fè l la pa gen otorizasyon sèvis sikilasyon ak OAVCT, selon atik 28 dekrè 26 me 2006 lan sou kesyon sikilasyon. N ap reprann kominike sa, yo pa gen dwa pou yo ap demonte motè yon machin san ke moun ki ap fè l la, mekanisyen an, pa genyen yon lese pase sèvis sikilasyon ak OAVCT ba li selon atik 28 dekrè 26 me 2006 lan sou kesyon sikilasyon nan peyi a. Tout moun ki pa respekte mezi sa a, ki pase l anba pye, atik nou sot site la, toujou selon sèvis sikilasyon, ebyen moun sa a l ap gen pou l peye yon amann selon atik 279 lan, epi se pa paske l ap peye amann lan ki fè ke yo p ap pouswiv li devan tribinal e l ap genyen e dot mezi penal ke yo ka pran kont li. Ebyen nòt sa yo se Jean Michelet Choute ki komisè divizyonè, direktè sèvis sikilasyon ak polis woutyè e mezi ke Johanny Canéus ki enspektè jeneral direktè santral polis administrativ lan apwouve ki siyen. E bon, Radyo Kiskeya sètènman pral gade èske mezi sa yo ap antre an aplikasyon, n ap gen pou n teste sa sou teren an. Men ann retounen nan peyi Kiba, nan peyi Kiba kote nou te anonse w te genyen yon delegasyon ekip radyo Tele Kiskeya ki te ale nan antèman lidè Maximo a Fidel Castro, e antèman nou konnen ki sot fèt dimanch pase nan Santiago de Cuba. Men malerezman nan dènye moman yon kontraryete te anpeche Marvel, direktè jeneral nou, ale. Men nou te gen ekip nou ki te deplase kanmenm, ki te gen ladann jounalis Robenson Henry, kameramann Mackenson Paul, e te genyen tou konpanyera nou, e Veronica De Michel, e ki se yon kibèn ki anime emisyon sou Radyo Kiskeya chak dimanch, Cita Latina, sa vle di randevou avèk Lamerik Latin nan, e ki te ale tou nan okazyon fineray sa. Donk delegasyon li retounen. E kote Robenson Henry ap prezante nou repòtaj li, plizyè milyon Kiben ak sitwayen plizyè peyi nan lemond, pami yo Ayiti, te rann Fidel Castro yon dènye omaj dimanch pase a nan Santiago de Cuba, kote se la rès kò lidè Maximo a, ki te vin tounen sann, antere an prezans fanmi l. Se te yon seremoni prive ak kèk manm nan gouvènman, yo pa t anpil, anviwon 30 moun ki te asiste pati sa nan seremoni an, kote laprès pa t kapab antre e nan simityè sa Ifehina. E lidè e platfòm Pitit Desalin nan, e kandida a la prezidans Jean Charles Moïse, òm dafè, ansyen kandida a la prezidans Eric Jean Baptiste, militan politik René Civil, te pami lòt moun nou pa t site, piske nou konnen te gen yon gwo delegasyon, te gen yon delegasyon palmantè, te gen delegasyon e prezidan Privert ak madanm ni, e ansyen prezidan René Préval, ansyen prezidan Michel Martelly ak madanm ni, ansyen premye minis Evans Paul Cappé, plizyè, plizyè pèsonalite te deplase, epi anpil, anpil bousye ak bousyè ki te benefisye bous gouvènman kiben an te prezan nan okazyon seremoni sa. Pwobableman gen de non moun m pa site paske m pa gen yon lis devan m la. Yon repòtaj Robenson Henry. Byen bonè nan maten, yon latriye kiben kanpe sou de ran nan avni Libète a pou salye pou yon dènye fwa rès Fidel Castro ki te fè yon dènye virewon nan vil la nan yon kòtèj byen senp anvan yo te mennen l nan simetyè. Moun yo ki pa t ka asiste seremoni an akoz otorite kibèn yo pa t bay pèmisyon pou sa, te kanpe byen lwen pou rann lidè Maximo a omaj. Drapo kiben an ak foto papa revolisyon an nan men yo. Wi, ou toujou sou Radyo Kiskeya, w ap swiv jounal 4 è a, n ap prezante w depi studio Bertrand Pierre-Louis. M ap salye tout entènot yo ki ap resevwa n sou www.radiokiskeya.com, kèlkelanswa kote yo ye. E tout sa yo tou ki ap resevwa n sou platfòm entelijan yo tankou Apple. Premye kout pye nan aktyalite entènasyonal la ap mennen n nan peyi Pakistan kote gen yon avyon komèsyal pakistanè ki kraze e jodi a pou de rezon yo poko konnen nan nò peyi a nan yon zòn ki gen anpil mòn. Te gen 48 moun abò l, pasaje ak manm ekipaj, pa gen ankenn ladan yo ki sove, selon responsab avyasyon sivil nan peyi Pakistan ki chita sou kontinan azyatik la. Avyon se vòl PK 661 konpayi nasyonal Pakistan International Airlines, PIA, e li tonbe nan yon zòn ki pa abite, kote pa gen kay nan pwovens yo rele Khyber e nan Pakhtunkhwa e nan nòdwès peyi an. E rès moso avyon an, e selon temwen yo, di ke toujou gen dife ladan l, e akoz dife e ki soti nan motè avyon nan rezèvwa gaz lan. Pa gen ankenn moun ki sove, se sa yon pòtpawòl otorite avyasyon sivil lan te konfime nan non konpayi PIA. E gen 40 kadav yo deja rekipere kote aksidan an fèt la e transfere yo nan lopital ki pi pre nan vil Abbottabad la, e daprè sa lame e fè konnen nan kominike. Li gentan demen nan peyi Pakistan. Operasyon an t ap pouswiv nan fason ke avyon an kraze, kote tout moso yo gaye. E li klè ke pa gen ankenn moun ki sove. E daprè sa yon eli lokal te deja deklare bay AFP. Gen anviwon 500 militè, ladan yo gen medsen e medsen lejis, gen pwofesyonèl sante an jeneral ki t ap patisipe nan operasyon sa pou yo ka idantifye e moun yo, daprè sa otorite pakistanèz yo fè konnen. E yo di ke tan an te fè fredi, men tan an te sèk nan moman ke avyon e t ap kite kote l t ap soti a nan Chitral, andedan peyi a pou te ale nan kapital la, Islamabad. Donk, te gen nwaj yo te anonse nan Chitral la, nan vil kote l t ap soti a, men yo pa kwè se sa ki lakòz aksidan. E aksidan sa a, se youn nan dènye gwo aksidan nan avyasyon nan peyi Pakistan. Dènye gwo a, se te nan ane 2010, yon avyon Airbus 321, konpayi prive Airblue, e ki t ap soti Karachi ki ta prale Islamabad, e te kraze nan yon zòn mòn tou, nan anvan ke l te ateri nan kapital la, kote te gen 152 moun ki te abò ki te pèdi lavi yo. Epi youn nan lòt aksidan avyon ki te konsène toujou peyi Pakistan ke anpil moun sonje, toujou menm konpayi sa, PIA, e li te fèt nan ane 1992, lè yon A 300, avyon konpayi an te al desann san ke pa t gen planifikasyon, li desann anvan lè, e nan ayewopò kapital peyi Nepal la, Katmandou, e avyon an te kraze sou yon mòn avèk 167 moun abò. Aksidan avyon sa a rive apre lòt aksidan avyon ki sot fèt ann Amerik di Sid, pi presizeman nan peyi Kolonbi, kote gen yon ekip foutbòl ki soti nan peyi Brezil ak tout teknisyen, jounalis, tout moun ki te akonpanye l e ki pèdi lavi yo, plis ke 70 moun pèdi lavi yo nan moman ke avyon an te sipoze al ateri nan Medellin kote ke l ta pral jwe. E fòk nou di w nouvèl ki soti nan peyi Bolivi fè konnen yo arete moun ki responsab konpayi ayeryèn sa a. Sanble ke se ta yon pwoblèm gaz ke avyon pa ta genyen ki lakoz li kraze avyon e Kolonbi e Bolivi ki ta prale Kolonbi an, ki te genyen Brezilyen yo, ekip foutbòl la abò l. E paske l te gen yon eskal pou l te fè, pou l te ravitaye l, li pa t fè eskal sa a.